E, tande non manman rizyèz, manman volèz. M tande se ou menm ki pi rat nan zòn nan. E m konnen, m konnen. E pa te pral di m li fè 2 semèn l ap koze avè w, ou pa janm ka reponn li. Pale avè m! Pale avè m! Ou konprann? Se pa konsa pou. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Se poutèt sa ou te fè m vin la, wi. Ou konprann? Dè m ap jere yon bagay, m jere l byen, m fini trè saj kòm yn poulèt. M konprann ou ka jere l, men se pa pale avè l pa emosyon. Non, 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 pa fè m sa, manzè ap reponn ou jodi a. Manzè ap reponn ou jodi a pou valè nèg ki makrake l nan zòn nan, m konn tout sa. Ah, ou panse m pa t konn sa? M t ap koze avè l, se vre, men se yon polisyè manzè ye, menn. Se bò l mete m nan kouri. Ah. Ah, se bò l mwen, ah. M pral wè l kanmenm wi, men toujou panse avè m wi pou reponn mwen an.